Ninguém. A mochila está sobre mesa. A mochila está sobre a mesa. Bon, jeneralman, guys, lè n ap di yon bagay sou yon objè, oubyen yon objè sou yon bagay, nou kapab di na. Pa egzanp, si m ap di bòl lan sou, asyèt lan sou tab lan, m ap di o prato está na mesa. Nou tande? An kreyòl, nou tradui l sou, men an pòtigè se na. Nou la? Pa egzanp, si m ap di liv lan nan machin, non, non. E rad lan sou kabann nan. N ap di, a roupa está na cama. Nou konprann? Ok, m konprann. Ok, vwala. Donk la, e pou moun ki fenk rantre yo, n ap travay sou prepozisyon. Ok? E, muito bem. M te la. Yo di, as preposições relacionam dois termos. Donk, prepozisyon yo relasyone de tèm. Um antecedente, donk yon antesedan, beleza? Yon antesedan, donk tèm ki vin avan, yo rele l antesedan. Epi, um consequente, donk tèm ki vin apre a. Através de preposições, fèmen mikwo, fèmen mikwo, detounen l. Através de preposições, o segundo termo, termo consequente, explica o sentido do primeiro termo, termo antecedente. Bon, guys, se twòp chinwa. Donk, yo di, prepozisyon yo menm, yo toujou mete yo nan mitan fraz la. Donk, ki lye de ide. Pa egzanp, la w ap wè, sinto dor de barriga. Sinto dor de barriga. Si w t ap retire de an, ou t ap di sinto dor barriga. Donk, fraz ou t ap fè an kounye a l pa gen sans. Ou oblije mete prepozisyon an pou l kapab gen sans. Dakò? Sinto dor de barriga. Èske w la? Donk, termo antecedente se dor, donk tèm ki vin avan se dor, epi prepozisyon lan se de, e termo consequente, sa k vin apre an se barriga. Donk, jan m di nou an, si w retire de an, donk fraz ou an, li pa gen sans. N ap kontinye. Tipos de preposições. Lè yo di tipos de preposições, se paske prepozisyon yo, yo menm, yo plizyè. Donk, ann al gade la. As preposições podem ser classificadas em preposições essenciais, preposições acidentais e locuções prepositivas. Donk, prepozisyon yo kapab klasifye yo konsa, an prepozisyon esansyèl. Lè yo pale de prepozisyon esansyèl, nou vle pale de mo kòmsi ki ne konsa. Depi nan nesans mo a li menm, li se prepozisyon. Donk, li pa lòt bagay ke prepozisyon. Lè yo di preposições acidentais, donk se de mo kote ke ou ka itilize yo, anfèt, ki apatyen avèk lòt klas gramatikal. Men, ou itilize yo tou kòm prepozisyon. N a pral wè yo la nan egzanp yo. M ap redi ankò, preposições acidentais se de mo ki apatyen avèk lòt klas gramatikal, men ou itilize yo kòm prepozisyon osi. E nou gen locuções prepositivas. Donk sa li menm, se yon gwoup de mo, de ou twa mo, kote dènye mo a se yon prepozisyon. N ap wè tout sa yo nan klas jodi a. Beleza? Donk, preposições essenciais. Prepozisyon esansyèl yo. Yo di, são palavras que funcionam puramente como preposição. Jan m di nou an. De mo ki fonksyone purement kòm prepozisyon. Tankou a. Kòm gen anpil la, guys, m ap sèlman ba nou sa ke nou itilize yo. Paske genyen la, m p ap ba w manti, nou p ap itilize yo reyèlman. Ni mwen m pa itilize yo, ni brezilyen. A, donk, ki vle di a an kreyòl. Ante, donk, jan w wè ante an la, nou pa twò itilize l. Donk, nou plis itilize antes. Dakò? Nou itilize antes ki vle di avan. Pa egzanp, eu cheguei antes de você. Mwen te rive avan w. Após ki vle di apre, sof ke nou plis itilize depois pou n di apre. Èske nou konprann sa k ap fèt la? Donk, após ki vle di apre, pa kont nan langaj komen an, nou plis itilize depois pou n di apre. Pa egzanp, eu cheguei depois do carro passou. Mwen te rive apre machin nan fin pase. Até, m gentan di l deja, ki vle di jiska. Com, ki vle di avèk. Contra, contra ki vle di kont. São dois contra um, se de kont en. De ki vle di de. Desde ki vle di depi. Pa egzanp, desde que eu cheguei no Brasil, eu tô amando esse país. Depi lè m rive Brezil, m ap damou peyi sa. Èske nou la? Em ki vle di an. Entre ki vle di entre. Ok? Ki fraz m te ka fè avèk entre? Eu moro entre a Escola Giacomo Zanetti e o Hospital São Pedro. Mwen abite ant lekòl Giacomo Zanetti a avèk lopital São Pedro. Èske nou la? para ki vle di pou, por ki vle di pa, perante ki vle di pa devan. Pa egzanp, perante a lei somos iguais. Pa devan lalwa, nou egal. Èske nou konprann, guys? Sem, ki vle di san. San. E, an anglè, without. E, pa egzanp, não posso viver sem você. M pa ka viv san ou. Sob. Sob, donk ki, kèk kontèks ou itilize l ki vle di anba, au-dessous. Men anpil fwa yo itilize l tou pou yo di au-dessus. Donk kounya, bagay sa li gon ti konfizyon ladan l. Men n ap kenbe l nan sans natirèl li ki vle di au-dessous. Epi sobre ki vle di sur. Tras, jan w wè tras sa a, guys, li vle di derrière. Pa kont nan langaj komen an, nou itilize atrás. Nou tande? Hola. N ap ekri atrás. Atrás, pa egzanp, eu moro atrás do hospital. Eu moro atrás do hospital, sa vle di mwen abite dèyè lopital la. Repran pou nou. Nou gentan ekri yo, repran, repran, sa va. Wi, pwofesè, reponn pou mwen, silvouplè. M prale, guys, ban m di nou, nou pa bezwen prese, se pa prese, twò prese pa janm fè jou louvri gadan. Ok? E ann pran san nou pou n aprann bagay yo. A vle di a. Ante. Olye pou w ekri ante, mete pito antes. Epi lòt moun ki gentan konprann yo a, eseye fè yon fraz pou mwen, omwen avèk 5 prepozisyon. Moun ki gentan pran yo. Nou tande? Antes. Ok? Ki vle di avan. Após. Olye w di após, ekri depois, ki ekri konsa. D, E, P, O, I, S. Depois. Até, ki vle di jiska. Ok? Com, avèk. Contra, kont. De, de. Desde, depi. Em, an. Entre, entre. Para, pour, por, par. Donk, tem que tomar o remédio duas vezes por dia. Ou dwe pran remèd lan de fwa pa jou. Perante, pa devan. Sem, san. Sob, au-dessous. Sobre, sur. Tras, olye w ekri tras, mete atrás. Certo, gente? Fechou? Sobre la au-dessus, pwofesè. Eu quero um chá sem açúcar. Muito bem, eu quero um chá sem açúcar. Eu vou sair com minha irmã. Eu vou sair com minha irmã. Tá. A minha amiga mora atrás de Hospital Santa Catarina. A minha amiga mora atrás do hospital. Uhum. Do Hospital Santa Catarina. Uhum. Eu vou trabalhar de 8 horas até 17 horas. 17. 17 horas. Muito bem. Você é indispensável pra mim. Você é indispensável pra mim. Muito bem. Muito bem. Bon bagay, bon bagay. Quem mais? Eu moro com meu irmão e minha cunhada. Uhum. Qual é a diferença entre Brasil e Haiti? Uhum. Ok. Exemplos de uso de preposições essenciais. Donk, egzanp kote pou nou itilize yo. Jan nou sot fè l nan fraz yo kòrèkteman. Quero uma coxinha de frango com catupiry. Mwen vle yon kisa? Kisa coxinha vle di, guys? Coxinha de frango. On ti kwis pou, on ti kwis. Kwis poul. Donk, mwen vle yon kwis poul, ok, e com catupiry, avèk catupiry. Eu espero por você em casa. Donk, m ap tann ou lakay mwen. Guys, e por sa, e kòmsi nou wè l pa gen tradiksyon an kreyòl. Se paske tradiksyon an kreyòl li pa bay li. Dakò? E nou konnen se pa tout bagay ke n ka tradui mo pa mo. Wè, mo pa mo. Palavra por palavra. Nou wè, sa tradui. O meu muito obrigado a todos. Donk, yon gran mèsi a tous. Beleza? Muito bem. Tá. Preposições acidentais. Prepozisyon aksidantèl. Kisa m te di prepozisyon aksidantèl lan ye, guys? Pa gen moun ki sonje. Kisa prepozisyon aksidantèl lan ye? Mwen te di, são palavras que possuem outras classes gramaticais, donk se de mo ki apatyen avèk lòt klas gramatikal, mas também que funcionam como preposições. Men mo sa yo osi, yo fonksyone tankou prepozisyon. Beleza? Muito, muito bem. Reprann pou mwen, pwof la. Mwen di, prepozisyon aksidantèl yo se de mo ki apatyen avèk lòt klas gramatikal, men osi ki fonksyone tankou prepozisyon. Certinho? Acredito que sim. Pa egzanp, afò la. Afò la vle di à l'extérieur. Afò la. Jeneralman, nou plis di fò la. O. O, Jenita. Non, Jernita. Jernita, tem alguém lá fora aguardando você. Jernita, tem alguém lá fora aguardando você. Nou la? Jernita, tem alguém lá fora. Kounye a, kijan n ap ekri lá fora? N ap di lá, epi nou mete fora. Beleza? Certinho? Acredito que sim. Não, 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 professor, não. Non. Lá fora, tem alguém lá fora. Está chovendo lá fora. Donk, l ap fè lapli deyò a. Lá fora vle di deyò a. Nou konprann? E kòmsi m konn tande se fò la ki deyò. Fò la, li vle di eksteryè tou. Men sa depan de kontèks w ap itilize l la. Donk, oh, fora da casa, fora da minha casa. Get out of my house. Soti lakay mwen. Mete w deyò. Ok? Men lè w ap met, pa egzanp, w ap di yon moun, tem alguém lá fora. Fòk ou toujou mete lá, sinon fraz lan, donk, l ap yon ti jan manke, l ap manke gou an efè. Lá fora. Wi, kounye a, kòman w te di m ap ekri lá fora sa? L-A, L-A, donk pou kont li, L-A pou kont li, lá pou kont li, epi fora pou kont li. Lá fora. E tankou deyò a, e tankou ta di deyò a. Lá fora. Ok? Tem alguém lá fora aguardando por você. Certinho? Sim, pra mim. Ok. Como? Como vle di kòman. Conforme vle di konfòm. Ou tankou m ta di konfòmeman. Ou conforme a regra, não podemos ficar aqui. Selon la règle, nou pa kapab rete la. Beleza? Muito bem. Consoante. Ah, consoante se toujou prèske menm bagay lan, selon. Men se pa de mo ke ou pral itilize. Durante li menm, mo sa yo itilize l anpil ki vle di pandan. Durante o dia eu fico no meu consultório. Non, non. Eu fico no meu escritório. Donk, pandan jounen an, mwen rete nan biwo m. Exceto, ki vle di eksepte. Exceto, ki vle di eksepte. Feito, ki vle di fè. O trabalho está feito. Donk, travay la fèt. M renmen lòt fò la nou t ap di an, guys. Ki toujou vle di eksteryè. Mediante. Mediante, li vle di pa devan osi. Lè mediante an, ou itilize l, pa egzanp, pou di, e kòmsi yon bagay, nou konn tande yo di konsa, nou pa vann chat nan makout. Se nan kontèks sa yo itilize mediante. Eu posso te dar a mochila mediante pagamento. Mwen kapab ba ou valiz lan, lè w pwouve m ke ou peye. Donk, w ap ban m prèv ke ou peye, epi m ap ba w valiz la. Èske nou la? Mediante, se nan sans sa. Menos, ki vle di mwens. Salvo, ki vle di sovgade. Pa egzanp, teu contato tá salvo aqui. Donk, mwen sovgade nimewo w. Teu segredo está salvo comigo. Donk, mwen ap gade sekrè w lan. Nou la? Segundo, ki vle di selon osi. Nou konnen segundo li vle di segond oubyen dezyèm. Donk, jan nou tande a, guys, prepozisyon aksidantèl yo, se de mo ki apatyen avèk lòt klas gramatikal. Lè w itilize segundo, donk nan sans prepozisyon, li vle di selon. Kijan m ka fè yon fraz ansanm avèk segundo? Segundo Daniel, sábado não vai ter aula. Donk, selon Daniel, samdi p ap gen kou. Segundo Daniel, o Brasil vai abrir a fronteira para receber os imigrantes. Selon Daniel, Brezil pral ouvè fwontyè l pou l resevwa imigran. Èske nou konprann? Pale, wi, mèt, yon bagay m t ap di la, wi. Di m yon bagay. Tankou nan lis prepozisyon sa yo, on dirait que mwen gen sa ki vle di menm bagay. Tankou lè w ap pran le cas de selon. Segundo vle di selon, gen yon lòt ankò. Ok. Sa vle di, sa m vle konprann, se kòmsi lang lan li menm, tankou menm jan w te ka pran fransè a. Se kòmsi gen de mo w ap itilize kòmsi w te kapab di se nan langaj soutni. Gen sa tou se nan langaj kouran, gen sa tou nan langaj fòmèl. Sa vle di se sa m ta renmen konnen kòmsi kisa ki plis itilize. Wè tankou nan tout sa yo la, mwen menm pou kont kò m, mwen konnen 4 mo ki vle di menm bagay, ki se sinonim. Wè gen exceto, gen menos, gen salvo, lòt la pa la non, men se tirando. Tout sa yo vle di eksepte, sof. Ou konprann? Men gen tirando a li menm, li itilize kòmsi de manière informelle. Men exceto a li menm, li plis soutni. Sa vle di ou ka jwenn sa nan jounal, nan, bon, nan kesyon edikasyon. Wi, sa vle di menos ankò, li vle di sof. Sa vle di mwens mwen menm. Eksepte mwen menm. Salvo tou. M konprann sa w di an, donk se trè enpòtan. E se sa k fè, guys, m di nou, gen anpil mo la, m jis ap moutre nou yo paske yo egziste. Men se pa bagay ke nou pral itilize reyèlman. Pa egzanp, m pral moutre nou sa nou plis itilize. Ban m fini la. Tirante, tirante, donk, ah, e tradiksyon echape m, guys. Tirante. Donk, ann pase sou li. Jan m di nou an, e pa mo m janm itilize. Visto vle di vu. Pa egzanp, ou kapab di, Visto que você chegou aqui, então, vamos fazer o negócio. Vi ke ou gentan rive la, ebyen, ann fè biznis lan. Ann fè bras lan. Visto que você já chegou aqui. Kounye a, kisa w plis itilize la? Ou itilize, jan m di an, lá fora. Nou la? Lá fora. Ou itilize l. Como, anpil, donk ki vle di kòman. Conforme, nou pa itilize sa, bay vag. Consoante, nou pa itilize sa. Durante, ou itilize l anpil, donk nan tout kontèks fòmèl, ok. Exceto, ou itilize l anpil, pa egzanp, eu vou sair com todo mundo, exceto você. M ap sòti avèk tout moun, sof ou menm. Feito, nan kontèks ou plis itilize feito, oubyen eksklizivman ou itilize l, se lè w ap di konsa, está feito. O trabalho está feito. Lè w ap di yon bagay fèt, le travail est fait. Èske w la? Se nan sans sa. Fora, donk se lè w ap di eksteryè sèlman, pa egzanp, fora da minha casa, blablabla, fora da minha vida, sot nan vi m. Donk, si m t ap ba l yon tradiksyon, m t ap di get out. Li vle di get out. Se nan kontèks sa. Mediante, nan inik kontèks ou itilize l, se lè w ap di mediante pagamento. Èske nou tande byen? Paske tout bagay yo, se pa sèlman konnen, donk kontèks lan li enpòtan anpil tou. Mediante pagamento. Se sèlman la m konn tande l. M gen 6 an kèk mwa ap viv Brezil, ok? Menos. Kisa mediante a vle di, mèt? Fèmen mikwo. Li bay yon feedback. Ok, mediante, e se li, Celestin. Mediante, jan m di nou an, pa devan oubyen an konpwovan ke ou peye. Se sa l vle di. Donk, m pa jwenn yon mo egzat m ta tradui l an kreyòl. M pa konn si gen yon moun ki ka ban m yon mo pou li. Mediante. Mediante pagamento, donk, lè w pwouve ke ou peye. Bon, menos, ou itilize l anpil, ok, ki vle di mwens. Salvo, nan inik kontèks m konnen yo itilize l, se lè w ap di konsa, está salvo, donk, c'est sauvegardé. Segundo, yo itilize l anpil, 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 anpil. Segundo, selon. Yo itilize l anpil. Senão, li vle di sinon. Sinon, pa egzanp, sai daqui senão eu vou embora. Soti la, sinon m pral fè wout an m. Sai daqui senão vou embora. Èske nou tande? Oh, me paga primeiro, senão não vou fazer nada. Peye m avan, sinon m p ap fè anyen. Nou la? Tirante, ou p ap janm wè sa nan vi w, sof nan klas lan w ap wè l, oubyen si w al chache l. Visto vle di vu. Ok? Nou gen kesyon sou kesyon sa? Kesyon? Pergunta? Non? Donk nou konprann tout. Ann ale, Vichama, liga teu microfone. Vichama. Wi, pwofesè. Ok, Vichama. Kisa segundo vle di? Segundo vle di selon. Ok. E menos? Menos, menos vle di yon bagay ki mwens. Yon bagay ki mwens. E senão? Senão. M pa chonje, pwofesè. M te vle fè yon ti batay avè w. Muito bem. Kounye a guys, chak moun ban m yon fraz souple ansanm avèk youn nan prepozisyon sa yo. Senão vle di sinon. Oh, sai daqui senão eu vou embora. Soti la, sinon m pral fè wout an m. Cada um me dá uma. Exemplos de uso de preposições acidentais. Donk, durante o dia estou no escritório. Pandan jounen an, m nan biwo m. M tèlman fè kran bagay yo tou ret nan tèt mwen. Segundo as instruções, não devemos molhar este equipamento. Kiyès ki ka tradui fraz sa pou mwen? Segundo as instruções, não devemos molhar este equipamento. Kiyès ki ka tradui pou mwen? Mwen, m ap tradui, wi. Selon enstriksyon yo, nou pa dwe mouye ekipman an. Ekipman. Kounye a, guys, dever se vèb? Dever. Se vèb devwa. Ok, devwa. Kounye a, guys, kijan n ap di an pòtigè, mwen dwe pran remèd sa de fwa pa jou? Pa bliye, pran remèd se tomar. Tomar remédio. Charles, e pa ou menm k ap tradui fraz sa. M pral wè si lòt zanmi yo ka. Ann ale. Eu deve tomar remédio. Non, mwen, tande, tande, tande. Kounye a, mwen travay adjektif demonstratif ansanm avèk nou deja. Kijan n ap di an pòtigè, mwen dwe pran remèd sa de fwa pa jou? M ta kite nou la pou n fè tout nwit lan nèt pou m wè si n pa t ap fè l. Mwen m kapab wi. Chal e pa ou. Tonnè, Chal bwè, Chal manje gèp. M vle lòt timoun yo frape la, ann ale. Eu vou tomar. Non, non, mwen dwe pran remèd sa de fwa pa jou. Deve tomar remédio de remédio. Jenita, ou leve men w, ann ale. Eu deveria. Oh, mwen dwe. Vèb lan o prezan. Mwen dwe. Eu vou tomar. Oh, kounye a, nou pa sonje kijan pou n konjige vèb ki tèmine pa ER yo o prezan. Se sa, pa vre? Eu devo. Ok, devo. Eu devo. Tomar. Anhan. Remèd sa a. Este remédio. Anhan. De fwa pa jou. De fwa pa jou. M fenk sot di la guys, de fwa pa jou, plizyè fwa. Duas vezes. M ap tande nou, jiska prezan m ap tande nou. Posso? Wi, pode. Duas vezes. Posso? Por dia. Por dia. Ann ale, ban m fraz lan nèt non. An. Eu devo tomar este remédio duas vezes. Par jour. Por dia. Vwala. Èske nou la? Èske nou konprann? Rezon ki fè m kite nou pou nou fè l pou kont nou an, se paske li toujou pi enpòtan pou montre yon moun peche olye pou ba l yon pwason chak jou. Donk, n ap konnen, lè pa egzanp nou gen yon fraz pou n fè, premyèman, nou sipoze konjige vèb la nan tan ke n vle pale a. Si w ap pale o fiti, konjige vèb la o fiti. Si w ap pale o prezan, donk konjige o prezan. Si se pase, o pase. Ki trè senp, mwen dwe, prezan, mwen te dwe. Donk, pase. Èske nou la? Muito bem. A encomenda apenas será entregue mediante pagamento. Donk, koli an, n ap livre l sèlman lè yo montre w peye. Ok? Kounye a nou rive, guys, nan locuções prepositivas. Donk, kisa ki locuções prepositivas? Jan m te di an, são duas ou mais palavras em que a última é uma preposição. Donk, se de ou twa mo ke dènye mo a li menm li se yon prepozisyon. Pa egzanp, abaixo de. Abaixo de vle di au-dessous de. Abaixo da cama. Nou konnen, guys, lè yo di de devan yon mo, se lè ke ou pa konnen jan oubyen nonb mo a. Lè m di, ou pa konn si l feminen oubyen maskilen, bagay sa yo, oubyen ou pa idantifye sa w ap di an, ou di abaixo de. Men si w idantifye sa w ap di an, ou dwe mete da si mo k ap vin apre an se feminen, do si mo k ap vin apre a se maskilen. Pa egzanp, meu sapato está abaixo da cama. Soulye m nan oubyen tenis mwen, li anba kabann nan. Poukisa m di da cama? Se paske mwen idantifye kabann m ap di an, mwen idantifye sa m ap di a. Beleza? Acerca de, acerca de vle di alentour de. Beleza? Acima de, au-dessus de. Pa egzanp, o gato pulou acima da mesa. Chat lan vole sou tab la. A fim de. A fim de vle di afin de. Estou aqui a fim de aprender a falar português. Mwen isi an afen ke mwen aprann pale pòtigè. Pa kont, guys, a fim de, gen yon lòt fason ke yo itilize l. Se pwononsyasyon an. Men l ap ekri konsa, w ap kole A avèk fin nan, tande? W ap kole A avèk fin nan. Lè w di a fim de, li kapab vle di anvi. Pa egzanp, estou a fim de você. Imajine, Charles ap pale avèk Alexandra. Epi Charles di Alexandra konsa, Alex, estou a fim de você. Donk, Charles di la, mwen anvi w. Nou konprann? Alex, mwen anvi w. Pa egzanp, si w ap di konsa, eu tô a fim de comer churrasco. Mwen anvi manje babekyou. Èske nou konprann? Kijan m ap di an pòtigè, Charles anvi vwayaje? Olá. Charles está a fim de viajar. Vwala. Yon lòt zanmi, kijan n ap di an pòtigè? Pierre et Jean anvi jwe foutbòl. Kijan n ap di an pòtigè? Pierre Jean está jogar futebol. Pa sa, pa sa. Além de, li vle di malgre, malgre. Donk, oubyen tou li vle di anplis de. Nou tande? Pa egzanp, men kijan w kapab itilize l. Si m ap di konsa, eu sou jogador de futebol, eu sei tocar piano. Além disso, eu gosto muito de basquetebol. Èske nou la? Donk, mwen se jwè foutbòl, mwen jwe pyano. E, anplis de sa, mwen renmen baskètbòl. Nou konprann mwen, guys? Oubyen m ap pale chinwa? Olá. Nou konprann? Donk, ki jan w kapab itilize l pou l vle di malgre kounye a? Pa egzanp, além de você. Professor, com licença. Fala. Telefòn mwen ka ba yon ti pwoblèm. E pa com licença, se desculpa. Oh, com licença se lè yon moun anpeche w wè yon bagay. Oubyen w ap mande moun nan eskiz pou pase. Ok? Men lè w ap mande moun nan eskiz pou pale, se desculpa. Ah, ok, tá bom. Obrigado. Donk, m ap pale de além kounye a. Fèmen mikwo a. Ok. Além. Além de, guys, mwen di li vle di de bagay. Li kapab vle di malgre, men tradiksyon l se anplis. Se lè w ap ajoute, donk, de ide sou de ide ke yo te deja mete la. Nou la? Pa egzanp, sou jogador de futebol, eu sou pianista, além disso, eu sou mecânico. Mwen se jwè foutbòl, mwen se piyanis, e anplis de sa, donk mwen se jwè baskètbòl. Baskètbolè? Sei lá. Èske nou konprann kote yo itilize além de, anplis de? Pa egzanp, m ka di konsa, meu marido me deu uma casa, me deu um carro, me deu um negócio, uma loja. Além disso, ele cuida de mim. Ele sempre está presente na minha vida. Èske nou konprann tonnè? An? Gad yon bann moun, mesye. Ay, ay, ay. M konprann, wi. Nan, ou mèt tèt frèt, guys. E, m sonje elèv mwen yo, m konn itilize mo sa avè yo. Yo prèske konn mo tonnè la. Yo prèske, yo pran l pou yon mo pòtigè, yo podyab tonnè. En effet, ao invés de. Ao invés de vle di e olye de. Pa egzanp, ou kapab di konsa, Ao invés de ir para o Brasil, por que não vai para os Estados Unidos? Olye w al Brezil, poukisa w pa al Etazini? Ao invés de ir pro Canadá, por que não vai para a Europa? Olye w al Kanada, poukisa w pa al ann Ewòp? Entende? Vocês entendem? Ao invés. Eskize, eskize m wi mèt. E, n ap gen dokiman sa, silvouplè? Yes, m ap voye l sou gwoup lan. Ou genlè renmen l? Ou renmen dokiman an? Oh, tèlman renmen, m pa wè kilè pou lage l la non. Prepozisyon itil. Menm moun fou sezi. Pwofesè, e ante? Antes de. Ah, antes de. Li vle di avan de. Oh, cheguei antes de você. Mwen rive avan ou. Cheguei antes de você. Ok, ann vanse. Ao lado de. Ao lado de vle di auprès de. Pa egzanp, eu moro ao lado da maternidade. Mwen abite toupre matènite a. Beleza? Mwen abite toupre matènite a. Eu moro ao lado da maternidade. Eu moro ao lado do hospital. Eu, Joséphine Claire mora ao lado da escola. Joséphine abite toupre lekòl la. Si w pa vle di ao lado, kapab di perto tou. Perto. A par de. A part de. Oh, ki fraz m te ka fè la? Bon, m pa gen fraz nan tèt mwen. Apesar de. Donk, mo sa li menm ki reyèlman gen tradiksyon malgre an, guys. Malgre. Donk, apesar de você saiu da minha vida sem aviso prévio, eu tô vivo. Malgre ou sot nan vi m san w pa t avize m, m toujou vivan. M still vivan. Apesar de você machucou meu coração, eu vou continuar amando. Malgre ou brize kè m, m ap kontinye damou, m ap kontinye renmen. Sa se fraz pou ou, Sandra. Fraz pou ou também, Vichama. Lovely. Moliana. Celestin. Beleza? Apesar de. Apesar de você, malgre ou menm. Eu, apesar de você é um pobre, eu amo você. Malgre ou pòv, m renmen w. Apesar de você não tem emprego, não tem dinheiro para me dar, eu te amo. Malgre ou pa gen travay, ou pa gen lajan pou ban m, mwen renmen w. Beleza? Muito bem, gente. Atrás de, donk se dèyè de, através de, se atravè de. Pa egzanp, eu vim para o Brasil através do programa Reunião Familiar. Mwen vin Brezil atravè pwogram Reyinyon Familyal. Èske nou la, gente? Certinho? Muito bem, muito bem. Que mais? De acordo com, li toujou vle di selon. De acordo com a escola, vamos ter recesso semana que vem. Selon lekòl lan, n ap genyen vakans semèn pwochèn. Debaixo de, nou di l deja. De cima de, de cima de, au-dessus de, debaixo de, au-dessous de, dentro de, au-dedans de, depois de, depois de, ah, après de, après, en effet. Oh, eu vou depois de você, m prale apre w. Oh, dentro, dentro de. Pa egzanp, ou kapab di, o livro está dentro da caixa. O livro está dentro da caixa. Liv lan anndan bwat lan. Que mais? Diante de. Diante de, li vle di devan. Donk, sa vle di anfas. Anfas. Oh, diante de você, eu sei que eu não sou ninguém, mas me respeita. Devan ou m konnen m pa anyen, men respekte m. Beleza, nou konprann? Si n pa ekri yo, nou ka pa sonje, tande. Diante de, que mais? Em frente de, em frente de, donk se devan, devan. Pa egzanp, eu estou em frente do apartamento. Devan apatman. Em lugar de, en lieu de, em vez de. Donk, toujou, non, isso, toujou menm bagay la, em vez de. Donk, se sa yo plis itilize pou di, pa egzanp, olye, nou tande? Olye. Em vez de você sair pra comer, por que não cozinha em casa? Olye ou al, ou sòti pou al manje, poukisa ou pa fè manje lakay ou? Graças a, se sa nou itilize pou nou di gras, grâce à Dieu. Graças a Deus estou vivo. Grâce à Dieu m an vi. Perto de ou près de, por causa de, à cause de. Pa egzanp, eu perdi meu emprego por causa de você. Tu é um fofoqueiro do caralho. M pèdi travay mwen akoz lang long ou. Ou se yon fucking tripotay. On fucking tripòt, en effet. Eu perdi meu emprego por causa de você. Tu é um fofoqueiro do caralho. Por entre, par entre. Donk, sa li, nou pa itilize l reyèlman. Beleza, nou konprann jiskaprezan. Tudo bem? Mèt la repase tout sa yo mwen, paske m pa tèlman wè klè non. Sèvèl lan bouye. E kreyòl la kounya. Exemplos de uso. Em vez de irmos ao cinema, que tal irmos à praia? Olye nou ale nan sinema, sa w panse si nou ta ale nan plaj? Guys, sa w panse? Que tal? Que tal? De acordo com o relatório, a empresa está com uma enorme dívida financeira. Donk, selon rapò la, antrepriz lan, li gen yon enòm dèt finansyè. Dívida vle di dèt. Financeira, financière. Kounye a, guys, youn nan pati ki enpòtan nan prepozisyon yo, se sa nou rele kontraksyon de prepozisyon. Ok? Contração e combinação de preposição. Preposições são palavras invariáveis, não sendo flexionadas nem de gênero. Donk, prepozisyon yo, guys, jan m te di nou an, yo pa nan kesyon jan, donk si maskilen oubyen feminen. Jan yo ye ap ekri konsa. Ni número, donk pakè, pliryèl, sesi, sela, donk y ap toujou ret menm jan. Podem, contudo, aparecer contraídas ou combinadas com palavras variáveis, como artigos e pronomes. Men malgre sa, yo kapab konbine ansanm avèk de mo yo menm ki varye, tankou atik, pwonon, que estabelecem concordância de gênero e número com os termos da oração, da frase. Donk, ki yo menm yo etabli règ, anfèt, yo etabli yon lyen, oke, avèk mo k ap vini an, si yo mande pou feminen oubyen maskilen. Donk, ocorre contração quando há alterações na estrutura da preposição. Donk, nou itilize fòm kontrakte an lè gen alterasyon nan estrikti prepozisyon an. N ap wè tout sa yo nan pratik, nou mèt tèt frèt. Oke? Vamos lá, ann al wè nan pratik la. Contração de preposições, tankou a plis a. Jeneralman, ou ka pa twò konprann sa m ap di la, si w pa wè l nan pratik. Si pa egzanp, ou ta rive nan yon sitiyasyon pou w fè yon fraz, ou ta wè a plis a, donk ou ta dwe retire tou de a yo pou ranplase l pa a sèlman. Pa egzanp, si w rive nan yon kondisyon pou w di a plis aquele, donk ou mete aquele sèlman. Oubyen tou, si w rive nan yon fraz ou wè sèlman aquele, donk li te kapab yon fòm kontrakte osi. De o, sa li menm li komen, nou wè l souvan. Men se pa de o yo di, se do. Ok? Pa egzanp, eu gosto, nou konnen prepozisyon de, li mache avèk vèb gostar, pafwa. Non, vèb gostar mache avèk prepozisyon de. Pa egzanp, w ap di konsa, eu gosto de o barulho que o vizinho está fazendo. Bon, eu não gosto de o barulho que o vizinho está fazendo. M pa renmen bwi vwazen an ap fè a. Kounye a, olye pou di de o barulho, w ap di do barulho. Èske nou konprann? Èske nou konprann? N ap swiv wi, pwòf, n ap swiv. Do, olye pou di sa, de o. De uma se duma. Bon, jeneralman yo toujou itilize de uma, men si w di duma, donk tudo bem. Oh, e mwen pa renmen sa. Jeneralman, si w ap swiv tout règ m di yo ta di, ou dwa, ololoy, ou ta dwe di, eu não gosto de isto. Men se pa de isto pou di, se disto. Fòm kontrakte. Eu não gosto disto. M pa renmen sa, pa fè m sa. Não me faça isso porque não gosto disso. Pa fè m sa, m pa renmen sa. Em, as, ki vle di nas, ki vle di nan. Ok? Oh, eu trabalho nas escolas aqui em Criciúma. Mwen travay nan lekòl isit nan Criciúma. Nas. Em, um, donk ki vle di num, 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 num. Ok? Pa egzanp, eu vou, m prale yon kote. Eu vou em um lugar. Olye pou di em um lugar, ou dwe di num lugar. Em essa. Olye pou di em essa, ou dwe di nessa. Ok? Nós moramos em essa casa. Non, ou dwe di nós moramos nessa casa. Por o, ki vle di pelo. Pero. Ok? Ban m wè. A, m sonje yon egzanp. Avèk, si pa egzanp, mo k ap vin apre an se yon mo feminen, w ap di pela. Pa egzanp, o ônibus vai passar pela avenida às 5 horas. Bis lan pral pase nan avni an a 7 horas, a 7 è. Nou la? A que horas o ônibus passa pela avenida? Kilè bis lan pase nan avni an? Por o, pero, por as, pelas. O, a plis o ki ba w ao. Nou konn tande sa, guys. E, je vais au supermarché. Donk, se la ao a sòti. Se a plis o. Ou konnen lè w ap di w pral yon kote, se eu vou a. Donk, mercado, se o supermercado. Donk, ou dwe di ao. Eu vou ao supermercado ki vin ba w o an fransè. Je vais au supermarché. Aos, donk se lè l pliryèl. Donk se la kote tou aonde an soti. Aonde ki vle di où. Aonde você vai? Kote ou prale? Nou la? Nou flou? Pwofesè, m mèt kanpe la wi, paske sèvèl, sèl pou mwen la, sèvèl mwen gentan ase. Ok, m konprann ou, m konprann ou. Donk, kisa n ka fè kounye a, se egzèsis kòmsi. Complete o diálogo usando as preposições que aparecem no quadro. Você pode repeti-las. W ap itilize Peraí, peraí. Non. Faça as contrações e depois complete as frases. Donk, kisa m te di? De plis A, kisa l bay, guys? Da. Li bay da. Ok. Em plis O, kisa l bay? No. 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 A pa t gentan aprann bagay yo. Paul plis as, kisa l bay? Pas. Pelas. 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 E pa tankou ou lage tankou pelas nan kò m, e pa sa non. Donk se pelas an pòtigè. Muito bem. Charles fè nimewo 1 an pou yo ka wè. Os meninos não gostaram. Da torta que eu preparei. Ok. Men yon moun ap fè l, wi. Os meninos não gostaram da torta que eu preparei. E Non. Ti mesye yo pa t renmen. Kisa k torta, guys? M pa konn sa l vle di, non. E pa tat? Tat m te prepare a. Gen moun la ki konn prepare tat? Wi. Ok. Lè n ap fete kou pòtigè an pou m vin manje yon tòt, yon tat lakay nou. Sa ki tat sa? W ap fè fèt tou mèt la, w ap fè fèt. W ap fè fèt, mèt la. Fò n ta òganize yon gran rankont, wi. Men Kisa ki tat la? Guys, fèmen mikwo nou. Nou m pa konn sa k tat lan, guys. E m di nou sa deja, m pa konn sa l vle di. Ah, an efè, tat se fransè, se sa nou itilize an kreyòl la. Sof ke m pa vrèman. On resèt li ye, mèt la. Vwala. On resèt an kwizin. Vwala. Gen medam ki pa menm renmen kwizin menm. Ok, guys. Bon, m bezwen kwizin brezilyen an, wi, mèt la. Aprè kou a, pou Ale etidye gastronomi, gastronomia. Ok? Donk, timoun yo, ti mesye yo pa t renmen tat ke mwen te prepare a. Ann ale, Sandra, nimewo 2. N O. E T. O próximo. Non, no. No próximo ano. No próximo. No próximo ano. Non, próximo. Próximo Aham. ano vou viajar para os Estados Unidos. No próximo ano vou viajar para os Estados Unidos. Ane k ap vini, m ap vwayaje, m prale Etazini. Non. Ok, Philistin, nimewo 3. Este ônibus. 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 Non. Ônibus. Ônibus passa pelas avenidas mais famosas de São Paulo. Tradução? Ah, mwen. Bis sa, li pase nan avni ki pi popilè São Paulo yo. Ok. Beleza. Quem vai fazer o número 4? Não preciso mais dos cadernos que você me emprestou. M pa bezwen kaye ou te prete m yo ankò. Número 5, quem vai? Eu.